Pèp ayisyen, mwen salye nou. Kit ou te pòv, kit ou te milyonè, kit ou te gran nèg, mwen salye w pèp ayisyen an jeneral san distenksyon, kèlkeswa klas ke w te ye, klas sosyal ou. Jimmy salye w avèk respè e nou pote solisyon nimewo 2 pou kesyon aksidan k ap fèt sou wout nasyonal yo. Egzanp, wout nasyonal nimewo 1 se Pòtoprens, Okap ki se nò, wout nasyonal nimewo 2 ki se Pòtoprens, Okay ki se sid. Nou salye chofè yo k ap fè wout sa yo, men an menm tan tou nou gen respè pou yo. Men nou gen kèk prensip n ap mande yo pou yo respekte e n ap mande Leta pou l fè travay li tou. E pwoblèm ki genyen, nou pa pral pale de ni ti taptap, ni ti kamyonèt k ap fè wout nasyonal yo, se paske Leta p ap fè travay li, sa fè pa stap, ti taptap, ti kamyonèt, ti minibis k ap fè wout nasyonal, k ap fè transpò. Yo te sipoze met machin sa yo se lokal pou yo ta dwe ap fè. E nou mande Leta pou l stap nèg sa yo. E yon nèg ou vle antre nan domèn transpò nasyonal, mete kòb nan pòch ou, achte gwo, gwo, gwo kamyon, gwo bis. Ou fè wout la. E nou mande sèvis ki pou genyen, nou mande Leta pou li fè travay la, pou l kontwole nèg yo. Gon sipèvizè nan tout stasyon yo. Lè kamyon an chaje, pou yo gade èske wotè nou mande pou gen machandiz sou tèt li a, èske l respekte. 1. E pou sipèvizè a poze moun ki anndan machin yo, èske nou konfòtab anndan machin nan? 2. Pafwa, machin nan, nan gwo bis la konn chaje, tout anba yo se bwat, se machandiz, se chabon, se tout bagay nèt. Menm kote ou pa gen pou mete pye w, pasaje yo. Mande yo si yo konfòtab. A, machin nan deplase. Sa pèmèt ke ou pwoteje vi moun nan, moun nan santi l vwayaje byen. E pou kamyon bwat yo, nou mande Leta pou l kontwole yo. Kamyon bwat yo menm, yo la pou yo pote machandiz. Yo bliye wòl yo tou wi. Nèg la, li pote yon, li gon kamyon bwat nan men l, li sichaje avèk machandiz, bannann, patat, yanm, tout bagay nèt. Sa l fè, li pote yon lòt senkantèn moun sou tèt machandiz yo. Lè w tande aksidan fèt, rèl kay makomè. Tèt chaje. Nou mande Leta pran responsablite sa. Mete yon sipèvizè. E dezyèmman, nou mande Leta mete yon sistèm de sèvis anndan ki se anndan stasyon yo, ki se yon mekanik Leta ki pou anndan. Chak semèn, pou nèg yo peye Leta pou fè tchekòp anndan machin nan, pou yo wè si machin nan li nòmal, si l ka pran wout nasyonal la pandan semèn nan. E menm fè sèvis pou yo. Chofè a li menm, si l renmen machin li, men ou pa kontante w sèlman de tchekòp mekanik Leta fè a, men ou menm ou gen dwa pran yon mekanik chak jou ki tcheke machin nan pou avan w pran lari. Pou gade si w gen dlo, si w gen tout bagay. Se jan de solisyon sa yo nou pote pou pèp ayisyen, pou sispann gen mwens aksidan, pou sispann gen moun k ap mouri sou wout nasyonal la. Moun ou pa ka vwayaje, pou di a m gen plis 80 pousan, 90 pousan chans akoz de sistèm nan k pa bon. Fò sistèm nan chanje. Se sa nou te pote, se solisyon sa nou pote. Nou pa plenn de pwoblèm sèlman, men nou pote solisyon tou. Ke Bondye beni pèp ayisyen.